Mwen salye ou menm k ap tande m nan moman sa e mwen vle di w mèsi pou tan ke w akòde m. Non pa mwen se Loudjie e mwen santi nan kè m pataje refleksyon sa avè w. Mwen konnen ke nou nan yon moman de kriz mondyal kote ke viris Covid 19 lan ap bay anpil pwoblèm. E sa koz anpil nan nou dekouraje, anpil nan nou strese, anpil nan nou ap poze kesyon kòman demen va ye. Men mwen vle ou konnen ke w gon moun ki renmen w, yon moun k ap panse avè w, yon moun kote ke li te deside bay vi l pou mwen menm avè w yon vandredi tankou jodi an. E non moun sa a se Jezikri. Mwen pa konnen kisa ki vin nan tèt ou lè w tande pale de non sa a. Pafwa, relijyon fè nou panse ke si mwen pa konpòte m de jan sa a oubyen jan sa a, si mwen pa abiye jan sa a oubyen fason sa a, mwen pa digne de Dieu oubyen mwen pap janm digne de Dieu. Si mwen gen tatou, si mwen genyen très, avèk anpil lòt bagay ki absurd. Yo fè nou panse ke nou pap janm gon, nou pap janm digne vrèman de Dieu e ke sa vin kreye yon imaj nan tèt nou kote sa afekte relasyon nou avèk Bondye. Nou vin panse ke tout sa k ap pase nan vi nou nan moman sa a, oubyen sa k ap pase nan mond lan nan moman sa a, se yon chatiman de Dieu li ye. Oubyen si mwen priye, Bondye p ap tande m, oubyen m sèlman pa digne de moun sa a. Bon, m pa konnen ke si se mwen menm ki ap li yon Bib diferan de tout lòt moun, men franchman Bib mwen an pa prezante m Bondye sa. Si ou gen Bib, m ap envite w pran li e ke nou pral fè yon ti flannen anndan Bib lan pou yon ti tan. Mwen vle prezante ou 3 pwen. Premye pwen an nou ka di, nou pral wè kòman Bondye rabese l. E pasaj sa n ap jwenn li nan Filipyen 2, vèsè 6 a 8. Nou wè yon Dye ki rabese l. Kisa sa signifike? Kisa sa signifie, padon, ke Dye rabese l? Rabese l vle di ke li kite tout glwa li, li kite tout richès li nan syèl, nan tout divinite l, tout sa li ye antan ke Dye, li rabese l vin fè lòm, pou l vin fè li òm tankou nou, pou l vin fè li imen tankou nou. E sa voye m fè tèt mwen poze m kesyon ke si mwen pa enterese Bondye, si m priye Bondye pa tande m, poukisa li oblije fè sa pou mwen? Sa se yon bon kesyon pou nou ta reflechi sou li. E dezyèm pwen mwen vle pataje avè w, n ap jwenn li nan Jan 13, vèsè 5, kote ke nou wè ke Jezi vini pou li sèvi nou. Waw! Nan pasaj sa yo eksplike nou ke Jezi bese e ke l ap lave pye disip li yo. Ou imajine w yon Dye ki sòti sou twòn li, non sèlman li rabese l, li vin fè li imen tankou nou, men li vin sèvi nou. Imajine w Jezi vin lave pye w kote w chita nan moman sa. Waw, m pa ka kwè sa. Vèsè sa gen anpil, li genyen anpil definisyon, men n ap pran li kòmsi nan sa, nan kontèks ke li ye ki plis senp lan. Nan moman sa a, nan epòk sa a, moun yo te konn mache avèk sandal. E lè yo mache ak sandal, sa vle di pye yo vin plen pousyè oubyen kras. E ke lè y ap antre lakay yo, lè y ap retounen lakay yo pou yo antre andedan kay yo, yo lave pye yo. Nan kay rich yo, se te yon esklav ki te sipoze vini lave pye moun sa k ap antre andedan an. E ke sa fè m reflechi ke Jezi vi li fè l esklav antan ke Dye pou l ka ban m lavi etènèl, e ke m ka panse ke mwen pa enterese l, lè m priye l pa tande m, mwen pa kwè ke se mòd Dye sa ke li ye. E ke sa se yon lòt kesyon pou nou ta reflechi sou li. E ke twazyèmman, Twazyèm pwen ke mwen vle ban nou an, n ap jwenn li nan 2 Korentyen chapit 8, padon, vèsè 9. 2 Korentyen, chapit 8, vèsè 9, kote ke n ap wè ke non sèlman li rabese l, li vin sèvi l, men li preyokipe l pou l ban nou sa ki nesesè. Nan pasaj sa nou wè ke Jezi kite tout richès li antanke yon moun ki te rich, li vin fè l pòv, e atravè de povrete li nou menm nou ka vin rich. Non, non, non se pa ri, m pap pale de richès ke w ap panse an. M konnen w ap panse avèk anpil lòt bagay, li ka lajan oubyen kay, non. M ap pale ou de yon richès ke lajan pa ka achte. M ap pale ou de lanmou, m ap pale ou de jenewozite, m ap pale ou de pè, m ap pale ou de fwa. Jezi anchaje li ke li pa kite nou, ke li pa kite nou vid e ke apati de tout sa yo nou ka nou menm rich antanke pèsòn. Mwen kite 3 pwen sa yo pou nou reflechi sou li e ke chak fwa nou panse ke Dye pa avè nou, Dye pa tande nou, ke Dye abandone nou, m panse nan mitan 3 pwen sa yo nou ka jwenn repons ke n ap chèche an. M ap priye pou ou, pou ka gen yon revelasyon ki tou nèf, yon revelasyon ki frèch tankou yon bon ti van aprè lapui, de kiyès Bondye ye tout bon. E m ap priye pou ou tou, pou ka eksperimante gras li, lanmou li, pè li ak esperans li. M ap envite ou pou pa fè kè sote, pou pa pè. Paske mwen konfye, mwen gen asirans ke pi bon avèk pi bèl jou pou vi ou nan wout. Mwen renmen ou. M ap priye pou ou. Bondye beni ou e mwen swete ou bòn fèt Pak. A la pwochèn.